Òganizasyon politik de lopozisyon, n ap salye laprès pale, ekrit e televize, ansanm avèk tout près an liy yo, nou di ayibobo pou tout près yo. Se nan menm sans sa a, maten an nou prezante devan mikwo laprès pou nou salye tout òganizasyon popilè yo ki atravè tout 10 depatman peyi a, òganizasyon de baz yo, òganizasyon politik yo, pati politik ki pa p laloz yo, nou salye nou tout. Maten an, se yon apèl solanèl ke nou vini pale avèk tout fòs viv nasyon an. Jodi a pou m di yo, pou pita pa pi tris pou yo, nan jou k ap 17, 18 novanm 2020 an, nou envite tout fòs viv nasyon an nan manifestasyon k ap fèt atravè tout 10 depatman peyi a sou bout tè Papa Desalin nan. Nan sans sa a, nou di nou menm nan ansanm òganizasyon politik de lopozisyon, nou di nou p ap kanpe nan wout, paske nou di avèk pouvwa kale tèt ki la, ki gen nan tèt li ki gen yon kriminèl ki se Jovenel Moïse, nou di fòk pèp ayisyen an kapab ekspire. Se poutèt sa, ansanm òganizasyon politik de lopozisyon, nou di fòk grangou fini, nou di fòk chomay fini, nou di fòk ensekirite kaba nan tout peyi a definitivman pou popilasyon an kapab rale ti souf. Maten an, nou di mesye dam laprès yo tou, nou envite nou tou jou k ap 17 novanm 2017 la, jou k ap 18 novanm 2020 an, eskize m. Nou envite nou 17 novanm, nou envite nou 20 novanm. Radyo k pa pral travay yo, fòk nou vini nan manifestasyon. Paske jodi a, kidnapin nan ap vale teren. Nou pa konn kiyès k ap kidnape nou. Ensekirite a ap touye nou tout nan lari a. Nou pa konn kiyès k ap tiye nou. Ebyen jodi a, batay politik la, li pa konsène pati politik yo, òganizasyon yo oubyen moun ki nan politik, li konsène nou tou. Malgre pafwa nou vin konn kouvri manifestasyon yo. Si nou vin konn kouvri manifestasyon yo, nou konn la. Ebyen se nan sans sa nou di pèp ayisyen. Nou di avèk diktatè sa a ki la a ki se Jovenel Moïse, ki nan lakou palè nasyonal ki se yon kriminèl k ap mache bwè san popilasyon an atravè tout 10 depatman peyi a, jodi a kote granmoun pa epanye, timoun pa epanye, pwofesè lekòl pa epanye, jounalis pa epanye, moun k ap fè politik pa epanye, ebyen nou di se yon sèl kout kle n ap fè. N ap kòmanse kout kle sa a depi pou le 17, kote ke n ap bloke dan le nò, n ap klete dan le nò, epi lòt rès depatman ki.